Fanmi m yo, kouman nou ye? Granm maten an la a, m leve, te deside ale prepare yon ti pate kòde kòm peti dejene. Alò, m gen kèk jou mwen pa manje pate kòde, ou konnen afè dayèt la. Men, lòt jou m te fè yon bouyon, m te prepare yon pat bòy pou mwen te mete lan bouyon, alò m fè espre, m sere lan pat la pou m kapab fè pate kòde a. Alò fò m di nou, lè m ap prepare pat bòy, m prepare li, se tankou m ta pral fè yon pat pou m fè pate kòde. Pat bòy mwen byen epise tou sa. Alò la m leve la, m te gentan gen pat la, m te kite l nan frijidè, nou konprann? Kounye a la, m ap mete pat la sou lamen pou n al pase avèk egzekisyon pate kòde a. Alò, w ap remake lè m fenk leve konsa, espesyalman lè wikenn, ou konprann, premye bagay mwen fè, mwen limen tout limyè lan kay la, m ouvè tout blinds pou m kapab mete klète, paske m pa renmen lè kay yo fè nwa, m gon pwoblèm ak sa. Bon, alò la, nou wè, m ap pran pat mwen la, m ape koupe li. Mwen deside, ou konprann, m pral fè 4 pate. Yo p ap twò gwo, paske pat la pa anpil jan w ap gade a la, se 2 pou mwen avèk 2 pou papi. Alò la, se egzekisyon sa a k ap fèt la. Konprann, m ap gade, m ap fè yon jan pou m pa fè ni youn ni pi gwo ke lòt. Alò mwen pa moutre nou tout pwosesis sa paske m fè pate kòde deja sou chanèl la. Ou konprann? Se jis pou moutre nou rezilta final la. Lòm menm, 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 li te deside l ap koule yon kafe tou pou nou kapab bwè ansanm avèk pate a, ou akonpanye pate a. Alò la, sou sa ou wè l ap fè a la, se palab l ap fè la, wi, konprann, se ap esplike machin nan. Li tèlman fyè de machin nan, li tèlman fyè de tèt li, jan l fò lan fè kafe. E ri m ap ri la tou, wi. Kounye a la, m mete dife m cho, ou konprann, epi nou pral fòme pate a. Bon, fò m di nou pate sa yo m ap fè anvan an la, se pa l yo m ap fè. M ap fè pa papi yo anvan. Paske depi w wè l leve la a, se yon moun, depi l je l klè, se pou l manje. Alò l p ap ban m tan pou m nan fè bwòdè, nan filme yon pakèt bagay. Alò m di monchè, pou m ka gen lapè despri mwen, m ap fè pate pa w la yo anvan, lè m fini mwen menm m a pran san m pou m fè rès pate pa m yo. Alò se sa k fè, m fè pa l yo rapidman la a, m fri 2 pa l yo la a, pou misye kapab gentan kòmanse manje. Epi mwen menm, vwala, m mete pa m yo fri. Alò pandan pa m yo ap fri a la, ou konprann, alò misye li menm li gentan enstale l la a, al ranje kò li, l ap tann pate a. Ayayay. Monchè, bagay sa a, se pa bagay pou m fè souvan, jan m di nou an, paske m tèlman renmen pate kòde. Ayayay, se yon bagay sevè. M oblije fè yon ralanti sou li, ou konprann, akoz koze dayèt sa a. Kouman w pa manje l ak fig la? Li bon? Li pa rete mwen la. Fig mi, mi, mi sa. Fig mi. Twò mi. Pate kòde. M twouve l twò mi. Li bon. Gade bouch towo a. Gade bouch towo a. Alò sa nou wè la a, se yon tripotay l ap ban mwen wi. Ou konprann? Alò lè m fin ap edite videyo a, lè m tande tripotay l ap ban m nan, m oblije retire son an pè figi l. Nonm sa a, mwen poko wè sa. Gade bouch li, gade figi l. Antouka fanmi m yo mèsi anpil dèske n t ak mwen jodi a. M swete nou va wè nan yon lòt videyo ankò. Si w poko fè sa, pa bliye abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil fanmi m yo. Babay tout moun! Mwen wè tout papye a. Mwen wè kite papye a. Ay, mwen te ban m de m manje. Hein? Ou te ban m youn de m manje, ou ban m de. M manje de. Mwen de pate plis yon tas kafe alèt avèk yon fig. Epi m nan dayèt. Epi w nan dayèt? M wè sa. M nan dayèt. Donk sa dayèt la fèt wi. That's right. Bye bye.